avèk yon lòt ti videyo pou nou. Videyo jodi a se yon prank timoun. Ok, prank sa timoun, m vin fè entwo a nan beny nan jis pou moun pa gen kontwòl. Ok, timoun, prank la men kijan l ye. Se yon zanmi mwen genyen ki te konpli ane yè. Konsa. Pandan ke li t ap ale, men li te gen yon kòb nan men l, li t ap bwè pran plezi avèk zanmi l. Menm kochon kote m wè m konn ap di, aprè dans tanbou lou. Mwen jis chwazi pran 10 000 pèso nan kòb lan, m sere l. Ok, sa se lajan nou kapab wè. Sa se kòb lan timoun. M pran 10 000 pèso, m sere pou li. Timoun, pandan m pran 10 000 pèso sere pou li a la, m konnen ke li te sou. Li te sou, jiskaprezan li poko vin dèyè kòb la. M pral rele l pou l vin dèyè kòb la timoun. Men, lè l vini m ap di li se 3 oubyen 4 mil goud m te pran m te sere pou li pou m wè sa l pral di m. Si l pap di a se manman vòlèz, a wè lè m te fè w konfyans, bon li gon ti mòd rele m madan tonton e sa l pral di nan videyo a wi. Tande timoun, m pral sere kamera pou l pa wè. Tande, m pral sere kamera pou l pa wè. Wè sa fè li anba miwa m vin fè entwo a. Li devan an la, li sou galeri an, m pral li sou galeri an deyò anba mach lan. M pral voye byenèt mwen an al rele l. Li di mwen m pa fèmen kò m, m pa fè anyen, m ret a tèt mwen trese paske l konnen lè m ap fè videyo m renmen lage cheve m konsa, m pa lage cheve m, m ret avèk yon premye nan m mete yon bagay ki jis pou pa konprann se videyo m ap fè. Dakò? Ok, m pral retire nan kòb la m sere jan ke m di nou an, swa 4000 goud oubyen 3000 goud. Kote jis pou m wè si l ap fache, jis pou m wè l ap, jan, paske li apresye m anpil, li p ap di m nenpòt pawòl, men m pral wè la si l ap joure m, si l ap fache, si l ap di m se vòlèz. M pral wè si l te gen kontwòl tèt li. Ok, e rèt branche pou nou ka konn tout bagay, paske sa se premye prank m pral fè sou chanèl mwen an, m pral wè si l ap mache. Dakò timoun? Pandan m ap eseye. Ok, bizou. Pral kòmanse, m voye pitit mwen an rele l pou mwen. Ret branche, rete la pou nou ka wè tout bagay, ok? M bouche kamera avèk yon galon dlo pou l pa wè. Ok, n ap tande vwa a plis. Ok timoun, n ap tande vwa a parèt pi plis, dakò? Mwen ap ba li 4000 pèso timoun pou m wè sa l ap di. Ok, ban m ranje galon an pou m wè si l p ap wè. Ok, li se yon moun ki vrèman vivan. Si m pa sere galon an byen mes amours, l ap wè prank lan pa byen pase timoun. Ok, nou kapab wè la m ap sere galon an pi byen, ok. Rete la, rete branche timoun pou nou ka wè tout bagay. M voye demwazèl mwen an al rele l pou mwen. M ap tann li vini timoun. M ap wè si li te sou, si m te pran nan lajan, kòman sa t ap ye. Èske l ap derespekte m? Kisa li ap di m? Paske li se yon moun ki vrèman apresye mwen, pero m pa konnen. Ke ret la timoun, li pral vini, dakò? M ap bay. M ap met kontwòl timoun, ok? M ap fon ti avanse kamera pou nou ka wè pi byen, ok? Timoun m cho m frèt, m cho m frèt. M pa gen kote m met bouda m. Timoun m cho m frèt, m ap danse timoun. L ap vini. Mes amours, men kòb m pral bay mesye a timoun, men kòb la. 4000 pèso m pral ba li timoun. Alcide se yon vòlèz timoun, Alcide se yon vòlèz. Si m pa t yon vòlèz, m pa ta ka pran tout kòb a mesye a pou m ba li 4000 pèso. Mezanmi timoun ret branche pou nou pral konn sa k pral gen nan ti tèt prank sa. Ok, paske m pral, mwen m bezwen konnen kisa l pral di m, paske m pa ka pran lajan mouche a pou m di e sa m ap ba li. Ret branche timoun, li pral vini, ok, m voye rele l la, li prèske rive. Kòman sa ye? Kòman sa ye? Nuit la ka pran pwoblèm sèlman. Konnen m te pase nuit la. M mal dòmi. Nuit la e touye ap touye m. Lajan la m pote pou ou la. Ou te pran kòb nan men Ronald, m te pran 4000 goud la m sere pou ou, tande. Sa va? Ou vle pou? Sa gen la? M pa wè Ronald, Ronald la. E 10 000 goud m te ba ou, wi. 10 000 goud? Wi. Non. 10 000. 10 000 goud? 10 000, wi. Gade mwen, 10 000 goud mwen te ba ou. Men gen 14 000 goud sou mwen, mwen pa 4 000 goud, mwen ba ou 10 000 pèso. Non, Ronald. Wi, 10 000. 10 000? Wi, sou sa la, mwen konte 10 000 goud sou sa la. E la m te ba ou. E te 14 000 goud nan men m. Wi, 14 000. Sou sa, chache kote ou mete anndan. E te 14 000 goud, m ba ou 10 000 pèso. Non, e sa m wè, non, e sa m te ba ou. Non, 10 000 goud m ba ou. Te 14 000 goud m bay, m rete a 4 000 goud la. Apre sa m konte 10 000 goud ba ou. Ou fè m sezi, wi, Ronald. Oh! Non, 10 000 ye. E 10 000 goud m ba ou, m konte, te 14 000 goud. Men, lè m bay kòb la, m konte, ou di m ba w 5 000 goud kenbe. M di w non. Ou di m ba w 5 000 goud kenbe pou m pa gate kòb la. M di w non, m p ap ka ba w 5 000 goud non. M konte 10 000 goud, m ba w 10 papye 1000 pèso. Ou pa m rete a 4 000 pèso nan pòch mwen. Yè maten, 4 000 pèso a, lè 14 000 goud m te gen, 4 000 pèso a, ou al nan devan machin la. M gate 3 000 goud. Nan 3 000 goud la, mwen. Non, m pa t sou monchè. Se bon m pa t bwè. Bon, lè mwen t pran kòb la. Non, e mwen ba, e ba ou pran, non, e mwen konte ba ou la la. Wi, sou sa la, m konte 10 000 goud, m di w vwazen. La, m di w vwazen mwen 10 000 pèso. M konte 10 000 goud ba ou, mesye. Mwen chache kote mwen te ye. E ou te di m ba w 5 000 goud kenbe kòb la, m di w non. M pa ba w 5 000 goud kenbe. E pa pwoblèm, e bal mwen, nou pa ka nan zen, sa chache kote mwen. Ou Ou vòlè non. Ou pa vòlè. Ou kapab, e kòm te ka di. Ou kapab, e ki bo kenbe ou ka bliye, ou pa vòlè. M pa vòlè, e baz mwen, ou pa ka vòlè. Bon, e sa m te pran nan men w. Non, non. E pa chache pa nou. E pa nan mwen, ou chache chouchou. Ou pa ka vòlè. Ou pa ka vòlè, m konnen ou pa vòlè. Vòlè, non, lòt moun ka vòlè, non menm non. Ou fè m wont, Ronald, paske wont, wi. Ou ka mete nan. Mwen chache kote w mete l la. Mwen chache la, petèt ou te kapab double. Ou ka double, di ou pa. Ou pa vòlè, al gade. Men e la m li pran l epi. Al gade madanm toujou fè wi, pran al. M toujou, non, ou pa fè m ri, e sa m te ba ou. Al chache kote w mete l anndan chouchou. M pa mete l anndan, paske li menm te bay kenbe pou mwen. Martine, e pa sa m te ba w kenbe? Wi. Al gade doudou, mwen gade cheri. Mezanmi, gad kòman m sezi. Wè, w sezi, bon ti kòb. 2, 3, 4 mil goud, m konn pèdi 20, 15 mil goud. Ou ka mete yon kote ou bliye l, m konn pèdi 20, 15, 30, 40, 50 mil goud. Ate 6 mil goud pa nan tèt. Afè sa monchè, e baz mwen ye, ou pap vòlè m. Ou pap vòlè m, m pap vòlè w. Si w gon bagay la m ap vini m ap foure men m pran l kareman. Ou mèt pa la. Ou mèt pa la, ou gon bagay la m ap vini m di madan Toto ban m sa, m vire do m ale. Non, non, m sezi paske. Ou pa ka sezi, monchè, al chache chouchou. Al chache kote mete l, al chache. Non, e sa m te li pran li plwaye m. Al chache madan marye, madan marye. Non. Men bon pati, lè m fini, m chache. Non, Ronald, ou te sou, Ronald, Ronald, ou te sou, ou pa t bwè. Mezanmi, epi Ronald ap touse, Ronald, e sou, te sou. Mwen grip ki tèlman rèd nan mouda m. Ay, non. M pase nwit la. Paske m pa t vle gate kòb lan, men m te pran sa ladan, tout sa. Al gade kote w te mete l la, madan Toto, madan marye. Al gade kote w te la, e 10 minit. E pa 10 minit. Ay, ay, ay. Kèk pwen koupe pa yo. Ronald, mezanmi nou kapab wè Ronald pa t sou, pandan nou wè Ronald pa t sou. Ronald pa t sou. M pa sou, m pa sou, lè fini. Ronald pa t sou, nou wè. M pa sou, e lè fini, e dam sa, e zanmi m ye, li p ap vòlè m. E li p ap vòlè m. Mezanmi, wè li ale la, li pa janm wè kamera la. M pa wè kamera non, m pa wè se kamera non. Wè, dam sa pa sou, e dezyèmman li pa vòlè, se yon moun ki dwat, ki gen wi, ki gen non. Men rès lajan, mezanmi. Wè men èske w la wè li men. Ay a pap vòlè m gentan konnen. Si se te yon vòlè m tap joure vòlè a. M tap di vòlè chat. Men dam sa se baz mwen madan marye m Estefani kolòn mwen. Respè pap vòlè. Tout ekri pa tout fanatik yo pou yo al abòne. Fanatik yo, nou gon chanèl YouTube ki rele Jonis Officiel. Nou gen bèl feyton la malgre gen kèk bagay ki kanpe men nap reprann men nou semèn sa nou kapab fwape. E pa bliye chanèl YouTube li an se Alcide Official. K ap fè bèl bagay, k ap ba nou bèl bon ti konsèy pou nou avanse paske teknoloji ap avanse, ann met tèt nou ansanm pou n fè bèl bagay. M ta swete chak moun ki pa gen yon chanèl YouTube, chèche fè yon chanèl YouTube, chèche fè bèl bagay, kreye yon bagay pou l ka itil nou demen paske vi an ap modènize de tanzawot, nou sipoze modènize tèt nou. Mèsi bokou. Mezanmi nou kapab wè Ronald pa t sou mezanmi ok. M pa t sou, men M gentan fè intro a deja depi kè m ap vini pou m fè bout sa. Wè yo lòt rele m nan m di m pa la poutèt m pa t prepare. M pa vini paske sa se video m ap fè. M fè l konsa. Yo pa pran m nan prank la, yo pa pran m nan prank la, li p ap vòlè m, mwen li p ap vòlè m. E bliye m, li ka bliye, ou wè sa m se analiz m fè, li ka bliye kote l te mete m. Ou pa pral joure m vòlè tou. Non, m pa ka di sa monchè, m konnen w pa vòlè. Ou pa pi vilgè wi. Non, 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 m pa konsa. M pa konsa, li ka bliye kote l te mete l la oubyen li ka pran l nan tèt cho men li p ap vòlè m. Li p ap vòlè m, li p ap vòlè m, li ka chere pa m. Si li gen pa l pa jere sa, se madanm zanmi m, kolòn mwen Stéphanie. I love you baby. Ok, dakò. Mèsi mes amours. Ok, fò m vin di Stéphanie paske fò m vin menm delege ou. Stéphanie sa, Stéphanie sa, se yon komedi trajedi. Se yon atis kote nou di li jwe wòl timoun kay yon paran kote l pale pa papa l, pa pale. Mwen papa a, m ap fè vakabon. E m ap pran plezi, pran plezi a pil fanm, pran plezi. Men li menm, li ap maltrete bòpè, ap maltrete manman l, ap maltrete. Paske ou konnen, nan yon relasyon, gen manman ki jere pitit yo, pa bay mari pyès bòpè pyès pitit yo. Men gen manman tou, se mari li konnen li pa konn pitit la. Ebyen Stéphanie soufri bagay sa. Ofireyamezi nan pi devan n ap wè reyalite a. M ta swete nou al gade chanèl YouTube lan, se Jomis Officiel, m kwè nou gen 2 videyo sou li. E nou gentan sou nimewo 2, n ap pwodui toujou. Ou konnen, moun yo manke travay, ou konnen n ap viv an Repiblik Dominikèn, nou pa gen moun y ap travay, ou pa ka egzijiblite moun paske ou poko ap peye l, e sa fè nou poko avanse. Men, nan tan k ap vini an, n ap fè bèl bagay. Mèsi bokou. Se non sa nou ba li, Stéphanie. Team Stéphanie. Stéphanie. Team Stéphanie. Stéphanie an se yon non. Non d'aktris li ye. E li jwe byen wi. M ta swete nou chak moun ki gon chanèl YouTube k ap fè bagay kontakte l. Li gen riz, li fè bagay yo byen, l ap ka ede nou avanse. Mèsi bokou. Ou pa konn pran prank la tande. M pa konn pran prank la paske w pa jwe men m wè ou pa sou chanèl pa la m ap wè sou desou. E sa te di wi. Ebyen ok mes amours e se la nou fini avèk videyo a. Nou kapab wè Ronald pa t sou, si m te chwazi vòlè nan kòb la li t ap wè ok. Ann ale timoun la m pral poste videyo sa pou nou fè demen si Dye vle m ap poste pou nou bye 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 bye. Abòne mes amours like kòmante m ap pote yon lòt prank.